Bonjour mes amis, c'est pour vous dire nous toutes, c'est pour vous dire tout le monde. À travers Saint-Esprit, à travers direction que Saint-Esprit ban nous, et Saint-Esprit baie chaque monde. Comprends? comprenez Comme si ils ont mangé pour nous, dans <laughs> saint esprit <laughs> Ça, c'est un bagage glorifiant, regardez bien. Lène-nous, lène-nous, bon dieu qui est pas nous. nou delivre l tout volante pa, nou tout anvi nou genye nanke pa, nou tout logay nou, tout rev nou personel, nou delivre l tout pou ajen nou personel, nou do delivre l tout pagay. Kompren? Se komi yon ti bebe. Yon ti bebe, le ou kimbe ti bebe nanbra ou, ti bebe pa fe anye. Li simpleman, li simpleman obeye li li aksepte tout sa ou vle fè sou la vi pal. Komprende? Oui. Ou bali tete, ou ben yel, ou fè tout bagay sa yo, ou fè tout bagay sou li, il li va aksepte <laughs> tout bagay. Tout bagay. Nan menm jan, nou ben zoen kompote devan senye Jezik Riz. Komprende? Kon ak bondi papa nou.

Le Saint-Esprit te guide, le Saint-Esprit te capacité pour lui écrire, pour lui écrire une lettre qui, bon Dieu te mette dans la Bible, parce que Saint-Esprit te baillé à Paul en pile condition physique et tout spirituel. Il te écrit comme ça, dit bon Dieu Messie pour tout bagaille. Ça c'est un secret. C'est secret que Toda a porta de Jesus Cristo é ganhada. Um Entendem? Bon é segredo bon que toda a porta do bom dia vivo é ganhada. E eu digo bom dia, Messias, para parfois... todo o bagalho. Porque eu estou a marchar como um... Eu estou a me comportar como um pequeno bebê no braço, bom dia. Entendem isso? na comparação, por exemplo, no Cunhala C, do 20 e eu disse, ah, petet ou panse kon sa, a m fok mwen fe tel bagay, lot tel bagay, m benzoen alen al iglis, m benzoen la priya devan prezans ponte divan, m benzoen alen travay, i konsekantman, gyan pil moun ki komanse, jou, jou, jou kon sa, men, kisa ki nou fe ki eren? E mwen vle di nou Então, em sinceridade, que em qualquer situação que eu não faça um negócio reconhecido, eu vou ensinando. Por exemplo, em qualquer situação que eu é não falo, que é que que uma um negócio que eu não pata capaz, que eu é não pata dizendo. Entendem? Não importa a situação difícil que eu passei, meus amigos, qualquer situação que, que, que sua eu faça, é se li uma boa situação e uma boa circunstância, não digo bom dizer Messias é contando. Mas se não passei uma mauva circunstância, se não passei um momento difícil, se não passei uma situação num momento traca e não ganhei um pire sentimento, normalmente não comecei a planejar.

mas todo mundo que já fez uma experiência tem... com o K'bon todo mundo que ganhou intimidade com o todo mundo que já fez uma comunhão, e uma verdadeira comunhão com o e todo mundo que já fez uma aliança com o e uma aliança com o todo mundo saiu conhecendo, ganhando consciência sobre o que está escrito. é o que está escrito na Bíblia. E eu reconheço que o que está escrito na Bíblia é para nos meter na prática todos os dias. É para metê-lo na prática, é para obedecer. Se nós obedecemos para o bonzeiro, nós vamos correr por aqui. na na consequências. Mas se não obedecemos nós vamos na tristeza. Nós começar a please, please. E nós vamos marchar sem é E Nou menm ki deja fèt nan Saint-Esprit, nou fòk nou di bondye mesi pou tout bagay. Dan pou ekri nan Bibla, kit nan opotivite, kit nan momen difisil, nan tout sityasyon, pou tout bagay. Or, bondye di di bondye mesi pou tout bagay. E sa se yon... Sa se yon mechèk, yon mechouè, sou la vi an pil moun. Par exemple, toujou yon fè atansyon sou mwen men. Mwen pa plenye, lè mwen pase momen difisil. I mwen pa vle... pale, nou sou tout mouman, difisil mou pase, mwen bezwen pale, selman kondze, yon ken befen, yon mwen pa kapab, plenye. Men le apot pol te ekri kon sa, di bon de mesi pou tout bagay, ki si ti achon apot pol tap fefas nan epok sa? Paske, ou met evalye ki nan bibla apot pol, yo ken not apot jesikriz, yo pat plenye sou anye. Komprene, yo pat plenye sou anye. Sotout mouman difisil yo te pase. Komprende? Pat gen yo ken apot ki te plenye devan prezans pou te bon, vivan. Yo pat plenye kon sa. Bon deze, mwen yo te soven. E kon ya la mou pase anpil mouman difisil. Non, non, yo pat di bon deze kon sa. La sa apot Paul, li te anseyen nou. Sekre la viktoua. Li te di kon sa. Di bon deze mesi pou tout bagay. dit « bon dieu merci pour toute Là, L'Élu dit bon dieu merci pour toute bagaille », C'est parce que au confier que tout moment difficile nous fait face à et tout moment terrible va passer très vite. et « bon dieu va baou ou protection. Bon dieu va soutenir que le Saint Esprit va baou direction pour faire une expérience plus agréable à Pote Paul. L'Écrit écrit texte biblique ça il L'Écrit écrit Texplique através do Espírito, ele te banu princípio sa, ele te bai, ele te bai chrétien princípio a apôtre Paulo, e eu te metei na prisão, pendant ele te écrit tudo, ele te ele passou momento difícil, ele estava e eu te e eu te fê um bil bagaio reconto lhe por tudo so tudo soldar o momento efeto bagaço o conto e preste atenção a pot Paul te diz com sa lhe te diz preste atenção não conhece sa que releva vana misé Mwen konen sa ki rele vive nan richez. Kit mwen pagyen ase, kit mwen gen plis pase, sa mbenzwen nan tout si konstans m apren kontante tet mwen tou patou ak sa mwen genyen. Nem poti ti ason ki paret devan mwen, ma te gaje m. Nèmpote sityasyon ki parete devan mwen, map degajen, greme si kriz la ki ban mwen fos koraj. Sa vle di ki tout moun ki nan kriz la, tout moun ki nan, nan se engajen se kriz, yo gen kondisyon pou di bon de mesi nan mouve sikonstanse, pi tou nan bon sikonstanse. I soti nan moun man yo moun gen abitid, yo moun gen koutim pou di bon de mesi nan tout sikonstanse, Li pa jom tombe nan kek sityasyon. Li pa jom tombe nan kek fristraksyon. Komprende, li pa ale nan l'iglise pou leve men pa, li plenye ak bondi, ah, bondi mwen, fe piti mwen, pache ke gen pimi mwen ki persekite, non, li pa fe konsa. Si li deja soti nan bondi, li va di bondi konsa, bondi mwen mwen di mnesi pou tout persekisyon mwen pasey. Lissa, amis, foi, ou, ac, ac, ou, lè sa, mèz amin. Itilize la fwa ou, ak, ak, konfians, itilize rezonman pa ou. Paske lè, Sint Espri di ki fok nou di, bon di mesi nan tout, bag, tout bagay, se paske Sint Espri garanti nou la viktoa nan mouman difisil tou. Ni garanti prezans li. nan nou, pandan nou pase momen difisi. La potpol, li ta pase an bal afriksyon. Se sa ki li te di nan lot vese, li te di kon sa. Malgre sa, nou bien fet edem, nan trakam yo, li pat plenye. Li pat plenye nan, nan vese sa. Li te di, malgre sa, nou bien fet edem, nan trakam yo. Comprende apodpol, a Paul da paler a toda cristã que não lhe virou ali Felipe toda filipina compreende isso porque eu ter situação a Pope Paul passado, mas Meus amigos, um já disse um na que só tinham humano. Plainir sous as circunstâncias que faz a é no de Satan Messi. Compreende? no dizemos Satan Messi, nós nos plainamos, no nos passamos um momento difícil, você sabe Mas nós nos contra Satan, quando nós que no de que nós Messi, nós somos honorários, nós mesmo que nós pauel mesmo que nous não que Men nou kwek ili avè nan. Le sa a, nou fè lot moun respekte nan bondze le nou reagi kon si sa. Le nou ti bondze mesi nan tout si kon sa. Se sa ki bondze vle nou vin fè. Pache ke nan, a tout mounman, satan, satan vle, vle eseye pase bondze de metis, Nè betis pou tèt plènye nou. Komprèm toujou satan prezante devan nou yon sityasyon fysil pou nou komanse plènye, pou nou komanse pale, pou non se kèk mouve mou, devan tout mouve si konsan. Satan vle nou vin fè konsan. Pachke, soti nan maman nou vin fè sa, nou vin... não de satan e automaticamente, na tinham toda confiança no, de Jesus Christ. Lestá, meus amigos, tudo utilizar a forma na proposição ano evalier ver tudo que Satanã busca para nós, no, para não utilizar o que para não pautar Mais il faut que nous, on répondit devant à tout moment, dans toute situation. N'importe quelle situation nous vient passer. N'importe quelle situation nous vient faire face. Est-ce que vous comprenez tout ça, me dit Mais ça, fait ça, mes amis. Ça ça comme un exercice chaque jour. C'est peut-être ça. Jésus te dit, pas quitter dormir, prenez-nous. tendez la prière pour ne pas tomber en patentation. Jésus te dit, premièrement, il faut que nous, pas quitter dormir, prenez-nous.

ki fok nou fè, si ou vle kon nore bonze, mwen vle ba ou kon say sa a. Kompran? Fok nou evalye ki kalite mò soti nan bouch nou pandan nou pase maman difisil. O liye nou vin pleine... Ou so an ou vide tout problem nou genyen nan men kek lout moun. Fok nou di bon de mesi. Petat va di m konsa men vek konsa do. M ben zoen di bon de mesi. Lem m tombe malat. Ou <cantan> <cantan> di bon di me si, situa, <cantan> de mesi nan tout siti asyon men. Li e kri konsa di bon de mesi pou tout bagay. Le pou l'bon de di ki se tout bagay. Se tout bagay vreman. Se vreman tout bagay. Se pa semple man yon. 10% 20% 50% Non. Paulo, bon dia, Didi, bon dia, Messi, tudo bagaio. C'est ça, bon dia, mandé, nous, nous, même, qui mette confiance, nous, Jésus-Christ. Se c'est volonté, bon dizer, papa. C'est ça, bon dia, mandé, nous, nous, même, qui mette confiance, nous, Jésus-Christ. No livro Thessaloniki, de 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 chapitre 5, verset 18, diz isso. Laisse-moi, mes amis, apprenne, pratique, tudo bagaio, saio. Pe tèt ou mache nan kietude, respekte kek sityasyon vin pase, i oubliye pou veye tout mò kapso ti nan bouche pa ou. I ba repi konsekansè sa, paske si nou mache bin nan sens moritsel, tout lòt bagay va ba mache bin tou. Lè sa, pratike pa ou albondi. Mèm ki ou pa kompran trè bin, di bondi ben si pou tout bagay. Ba Peut-être va dire, mais qui Jean, comment ça peut se Pas de problème, obéis pas au bon Dieu, même que tu ne le pas. Si vous dis bon Dieu, mais si bon Dieu va faire partie de si vous fais partie de premièrement, bon Dieu va faire partie de Si la vie n'a pas bon Dieu, je gagne une machine d'inquiétude. comprends Utiliser l'esprit pauvre, tête pauvre, intelligence pauvre, raisonnement pauvre, et mépriser tout sentiment. Pegar no cotevo a Santimão Paulo, no cotevo a bom dia, tá? Você é o ponto de venda tudo. E diz que adeus no nome de Jesus. Graças a Deus.